Men fò m retounen nan rasin nan, pou m pran mizik rasin nan pou m mennen l yon lòt kote. Avèk konesans m gen, konprann. Pawòl tanbou. Bon, tanbou, m te konn jwe ak Tafa, m te konn jwe avèk, bon, m jwe nan HMI la tou, Bedjine K-Dilak, Rutshelle. Se yon plezi pou ke nou genyen ansanm avèk nou yon ekselan basis, David Cassius. Li patisipe aktivman nan festival djaz lan. Yè swa nou te wè l nan After Hours yo nan Club 36. Epi jodi a ankò nou wè li nan atelier de formation fèt pou jèn mizisyen yo ki t ap fèt jodi a avèk Richard Bonald. Bonjou, bonjou, bonjou tout entènot yo k ap gade nou. Bon, deja mwen se David Caceres, yon basis, yon aranjè, yon maestro. E, vwala. Depi ke gen festival yo ki ap reyalize, nou wè ke ou toujou aktif e nan atelye de fòmasyon yo, e patisipe nan After Hours yo sitou. Donk, m pa konnen èske w ap nan Gang Sèn ane sa a? Bon, ane sa a, wi, m gen chans jwe avèk Erol José, samdi 27, e demen, byen si, e nan festival la. Wi, djaz. Djaz fè pati de nou. Alò, djaz se youn nan disiplin, youn nan rit e youn nan stil de mizik ki anrichi konesans moun mizikalman. Alò, m kòmanse jwe djaz avèk Claude Carré, m fè, m fè, li fè anpil seminè pou mwen, m te kòmanse jwe nan triyo li, aprè sa m te jwe avèk John Brown Thomas, Junior Dorcélis, José Alexis, Hans Peters. E wi, mwen menm mwen la pou m sipòte festival de jazz la nan jan ke m kapab, paske wi, m pap jwe nan yon jou, men si gon jam, fò m patisipe antanke Ayisyen pou m prezante, pou m reprezante Ayisyen. Men ki enpòtans ou panse ke festival sa genyen pou jèn yo, pou kilti peyi an? Bon, deja, festival sa pèmèt Ayisyen, mas la, li desann nan mas la, pou nou ka aprann jwe djaz, motive nou. Chak lè m fin wè mizisyen sa k ap jwe, pa egzanp yè swa, avèk Richard Bona, m fin wè Richard Bona, talè a la, m sot wè, m sot wè l nan atelye a la, misye enspire m, misye motive m plis ke jan m te ye. Enben, m panse se sa ki rive pifò jèn ayisyen la kounye a, k ap swiv Richard Bona, k ap swiv Festival de Jazz la, k ap vin nan atelye yo, k ap al nan konsè yo, k ap peye konsè yo, mwen menm mwen peye konsè la. M ap jwe nan festival la, men m peye l pou m ka ankouraje festival la. Tu vois? Donk, pou jèn yo, pou mwen menm, se yon sous de motivasyon, se yon sòt de motivasyon tou pou moun k ap fè mizik, pou moun k ap chante, pou moun k ap jwe enstriman. Men kòman w wè òganizasyon festival la, sou le plan global, sètadi globalman, kòman w wè òganizasyon de festival jazz la? Bon, òganizasyon pou sèt ane? Pou ane sa, 2025. Bon, avèk anpil presyon, avèk anpil kè sote, Joël et Milena, deja, chapo. E festival la, li toujou rete nan gran estanda kote l te konn ye yo. Alò, peyi a malerezman fèmen, men festival la, Joël et Milena e tout ekip festival de jazz la, mwen yo redi, yo travay e yo kenbe bagay la nan estanda jan l konn ye a. Monchè, deja atelye yo toujou fèt, men sof ke yo yon ti jan, yo yon ti jan redui jou yo, nonb de jou yo, paske ou konnen sitiyasyon peyi yo. Gen moun ki konn soti andeyò, ki konn vini, men la ki pa ka vini malerezman, tu vois. Men, An palan de andeyò, lane dènyè, festival la te reyalize Kap-Ayisyen, èske w te patisipe nan festival la? Non, malerezman, m pa t Ayiti lè sa a, m t al jwe. Men, se te yon bèl, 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 bèl eksperyans avèk Bolo Bois, avèk yon ekip mizisyen ki soti Aaron Goldberg. Oh, se te soti kòm sa a distans kanmenm. A distans kanmenm. Èske ou kapab fè paralèl ant sa k ap fèt Pòtoprens lan la jodi an, epi sa ki fèt Okap la? Non, toujou, festival la se festival de Port-au-Prince. Alò, li toujou pi grandyoz nan Pòtoprens lan, nan tout sans, paske se yon randevou li ye. Chak fen janvye, pou festival de djaz, pou nou menm mizisyen, pou tout melomàn de djaz, pou tout melomàn de mizik, bon mizik, vini, vin tande bon mizik, vin pataje avèk etranje e ayisyen. Vwala. Ok, genyen dè atelye de fòmasyon, nou te pale de sa talè a, ki toujou fèt. Men atelye yo, a chak fwa ke atelye yo reyalize, gen anpil jèn ki manifeste enterè pou ke yo patisipe nan atelye de fòmasyon yo. Donk jèn sa yo, gen ladan yo ki se dè mizisyen de djaz, gen tou ki pa jwe djaz, ki jwe lòt stil, men amou yo pou mizik fè kanmenm yo vini nan atelye de fòmasyon yo. Kòman w wè atelye yo, kisa w panse ke jèn yo menm yo aprann, sa w panse ke yo tire, kisa w panse ke sa pral chanje lakay yo, sa pral pote lakay yo pou yo pote avèk dè mizisyen tankou Richard Bona, tankou Beethova Orba, avèk lòt k ap vini ankò? Bon, m ap ba w yon ti istwa sou mwen dabò. E djaz, m te nan yon atelye, ke yon moun te jis envite m konsa. Te gen Dony a la basse, te gen Mouchi Widmaier, te gen kòm batè, kòman misye rele? Arvel. Arvel se yon ayisyen ameriken, men se yon nèg ki te fèt Ayiti epi k al Etazini. Men se yon ayisyen kanmenm. Ki t ap fè yon seminè, lè sa se te nan Fokal. M pa janm bliye jou sa. M ale, lè sa m ap gade nèg yo k ap eksplike yon seri de bagay ke m pa konnen e ki pouse kiryozite m ale, al konnen kisa k djaz la. Djaz vle di kisa? Ebyen, m panse anpil nan jèn ayisyen yo la, anpil nan moun ki vin nan atelye yo la, se moun ki se enstrimantis, ki se chantè, ki se melomàn de djaz tou, ki vini, m si ke yo menm, apati de seminè sa, genyen volonte oubyen foug yo ki ouvri vè le djaz. Tu vois, se aprantisaj. Tout masterclass yo, tout atelye yo, se pou aprann de atis la, de moun nan, oubyen ou aprann de mizik. Tu vois, jodi a deja m gentan aprann anpil de Richard Renard, ki di yon enstrimantis dwe kenbe konstamman l ap jwe. Fò l toujou jwe, se sa ki pratik la. Fò w toujou pratike. Pa jis kite yon semèn pase, pa kite yon jou pase menm. Li di fò w pratike pou w ka rive o somè. Donk, nou remèsye w, Frè Céus, dèske w te aksepte reponn kesyon Alex TV. Men, yon dènye mo, yon mesaj pou jenès lan, yon mesaj sitou pou jèn k ap jwe mizik ann Ayiti jounen jodi a. Bon, dabò, m ka di ke vi a, li la. Li la, malgre tout van yo, tout move van yo, men vi a se la li ye. Nanm nou se la li ye. Whatever n al viv, whatever kote a, men m si ke jis anndan tèt nou, anndan kè nou, nou konnen vi nou se ann Ayiti. Alò, yon jèn gen espwa. Gen espwa nan tout domèn. Il va falloir que nou konn kiyès nou ye e ki bò nou vle ale. E si nou tout mete ansanm, yon feso ayisyen vrèman ki vle byen pou peyi Dayiti, n ap arive konvenk tout lòt malveyan, tout lòt move vibrasyon ki pandye sou tèt nou yo. N ap arive venk tout, n ap arive genyen tout. Alò, tout jèn yo, gen espwa nan mizik, gen espwa nan sa w ap fè, gen espwa nan ou. Kwè nan tèt ou, kwè nan sa w ye, epi ann avanse. Mèsi, Cassius, se te yon plezi. Se te yon plezi pou mwen. Une petite aparté qui est très, très, très important. Il faut savoir autant lire la musique, il faut savoir autant lire la musique que l'écouter. Tu peux pas seulement regarder ta partition et pas entendre ce qui se passe. Tu peux pas seulement tout apprendre d'oreille et pas savoir lire la musique. Les deux sont ultra, ultra, ultra complémentaires. Et attention, c'est important pour tout le monde ce que je dis. Il faut savoir autant lire que écouter ce qui se passe. On ne peut pas seulement être des improvisateurs de lecture ou des improvisateurs d'oreille. Très, très important.